Muscadin, Jean Ernest Muscadin montre se volonte t pa genyen. Nèg debake sou misye la pou yo al fè va sou Muscadin, misye lage plizyè nèg atè. Rapid, rapid. M pa vin sou detay sa paske m poko gen tout detay nan menm. Kidonk, se volonte, se pa fòseman mwayen, non, se volonte t pa genyen. M ta renmen mwen menm dirije Ayiti pandan 6 mwa pou m wè, m pap di tout Ayiti non, Pòtoprens sitou t pouri a, m tap wè si l pap gen lapè ladan l. M tap wè sa. M tap wè sa, paske m di w se volonte t pa genyen. Pa gen moun ki gen volonte, ki gen volonte pou fè peyi a mache. E sa t fè, lè Jout vin la, epi li frape Rameau Normil konsa, men fò n sonje ke se menm Jout sa t te di w ke li vle al danse ti sourit li, pa gen pwoblèm, li frape Rameau, men misye te gen kontak avèk nèg yo. Kòman w gen kontak avèk nèg yo? Poukisa w pa planifye yon reyinyon la avè yo nan palè, epi boop ou fè yon va sou yo? Ou pa fin bon moun monchè. Kounye a l ap fache la, men ki mele m? M pa, m se sèl nèg ki pa manje rès nèg isi non papa. Ou konprann? Mwen m pale de tout nèg a tout nèg. Ou konprann? M pa gen kenn pwoblèm a nèg, dayè se yon ti kout men m ap bay. Te gen yon ti cha yo rele Ti Magali. Chak jou yo fè yon bòt. Frantz Elbé kraze Ti Magali paske l pa bezwen depi w wè depi w wè se nèg k ap touye gang Elbé pa zanmi l m pa konprann bagay sa li transfere yo m sezi bagay sa wi m sezi paske Ti Magali se chak m vin la nan sware la nan mwen di moun yo a Ti Magali fon bòt jodi a Ti Magali gentan fin sipèsta nèt sou nou oh oh ebyen sa k pase Ti Magali te ankò vyèj Frantz Elbé vin la l dechalbore Ti Magali. Li dechalbore Ti Magali. Epi sa w tande a la papa. Ti Magali pa ka fè anyen. Menm enspektè a la, li manke mouri wi. Ah nèg yo vide bal sou misye yon lè la, se bon, se bon Bondye avèk sa misye ap sèvi la ki epanye l. Bal flote misye tout tèt li, tout je misye, li manke pèdi misye. On nèg nan 8 mwa la kap bay pwoblèm. Kounye a, sak pase la ak bandi yo, epi Frantz Elbé voye misye yon lòt kote. M pa konn si l tounen kote l ye, m pa konnen, m pa konn kote l ye, men yo te wete l nan moman an. Ebyen tout se travay, se zèv Frantz Elbé, fanmi Dezanklo, fanmi sa pap janm ankò retounen. Rezon fondamantal Ramon Normil poko enstale se paske tout minis yo poko enstale. Paske pou arete a sòti fòk tout minis yo siyen. Sa vle di apati de mèkredi oubyen jedi o pli ta, li posib pou Ramon Normil enstale kòm nouvo direktè jeneral polis lan. E si misye pat gen garanti sa, li pa tap fè tout pakou sa pou l rive Ayiti. Misye Ayiti pou lenstan, misye deja chita pale ak Conille e se ekip li kap monte la. Sa di misye se pral nouvo direktè jeneral. Menm si w wè nèg ap fè traktasyon etc pale anpil, m tande gen lajan kap bay pou. Se nèg yo terib anpil pou misye pa la ok. Mwen menm m di w si e te chwa pa m li pa tap Ramon Normil. Men l deja la, l ap la. Kounye a, kèlkeswa direktè jeneral ki vin la a, ke l te Rameau, ke l te Gédéon, ke l te nenpòt lòt direktè, li p ap ka bay rezilta. Premyèman, si l pa gen yon wo kòmandman ki akonpanye l. E youn nan bagay sa t fè wè m di nan emisyon an la, èske Garry Conille chwazi jisteman pou l reyisi oubyen pou l echwe. E youn nan eleman fondamantal ki ka koz echèk Garry Conille an matyè de sekirite piblik, se si misye ta aksepte jisteman, sou presyon sa moun ap di nan medya oubyen lòt nèg politik, pou l ta ranplase Frantz Elbé pa youn nan wo kòmandman ki la a.